Bonjou, bonswa tout moun. Se plis ke yon plezi pou m prezan ansanm avèk ou jodi a sou kanal irigasyon Rivyè Masak la. E toujou nan sousi pou n kapab fè w viv kòman sa ye, piske ayè nou pa t gen chans, ayè vandredi a nou pa t gen chans pou n te fè w viv kòman travay la li menm l ap avanse o nivo kanal irigasyon Rivyè Masak la, paske nou pa t Wanament. Men, jodi a, nou prezan, nou prezan yon fason pou n kapab fè w viv yon seri aktivite, nou kapab di, e kantite travay, dizon, ki fèt o nivo kanal irigasyon Rivyè Masak la. Nou kapab konstate ke pèl la li menm ki fè yon ti kanpe, men byen ke nou pa t gen chans prezan yè, men nou te gen chans viv pèl la k ap travay sou rezo a atravè de lòt platfòm an liy, e kote pèl la li menm li t ap ranbleye arebò gabyon ki poze o nivo kanal irigasyon Rivyè Masak la. Men nou kapab gade sa, siman se travay ki fèt yè. Nou kapab swiv ansanm avè m la ke wòch ranblè yo gentan sanse prezan nan espas la. Sa vle di nou kapab di an gwo te travay la li menm li bèl e byen ap kontinye. Byen ke nou remake pa tèlman gen aktivite sou kanal la jodi a, men nou pral chèche plis detay pou ou yon fason pou nou kapab di w se ki rezon ki koz ke travay la li menm li fè yon ti kanpe jodi a. Nou kapab konstate ansanm avè m tou, gabyon an li menm ki pa t ankò fini, men ni nou kapab swiv, sa vle di ta dwe gen yon kontinite ki fèt nan kesyon gabyonaj la, piske nou kapab remake la a ke espas sa li gentan kòmanse ap bimen. Espas sa ki gentan kòmanse ap bimen, men se paske gabyonaj la li menm li pa ankò fini. Apre sa, fòk mwen di nou, pou kanal la li bèl e byen e solid, paske rezilta a, nou kòmanse jwenn li atravè plèn nan, piske nou kapab remake atravè rezo a ke gen anpil diri ki kòmanse plante anba a, e nou kapab konstate tou gen anpil diri ki kòmanse koupe, gen mayi, paske nou toujou pran leswen pou nou vizite plèn nan, e pou nou wè kòman peyizan yo menm y ap travay. Nou kapab di se rezilta Total Capital, piske diri, mayi, pwa, eksetera, kòmanse fèt nan plèn nan, e se gras a dlo ki soti nan kanal irigasyon Rivyè Masak la, yon kanal nou kapab di ke pèp ayisyen an te met tèt yo ansanm, malgre nou konnen tout opozisyon ke la Repiblik Dominikèn te genyen atravè kanal sa a. Nou konnen tout demach ke la Repiblik Dominikèn te fè pou anpeche ke nou reyisi kanal sa a. Men pèp la, BSAP, te leve kanpe, yo te di ke kou sa p ap pase, frak sa, fòk nou pran desten nou an men, paske nou konnen pa gen devlòpman san agrikilti, e sa vle di yon peyi ki pa kiltive, yon peyi kote moun yo pa plante, l ap difisil pou peyi sa li menm li devlope. Moun yo te met tout yo menm nan balans lan pou kapab pèmèt kanal sa li reyisi, yon kanal nou kapab di ki kòmanse bay rezilta, e rezilta yo nou kapab wè yo sou rezo kote diri kòmanse koupe nan plèn nan. Pa bliye, nou sou Live TV 112, nou toujou tyen aske ou menm ki Ayiti oubyen ou menm ki aleksteryè peyi a, dizon, ki pa gen posiblite vin sou kanal Dignité sa a, ou viv kòman sa ye. Se sa k fè nou toujou fè le deplasman pou n prezan nan espas la yon fason pou n kapab toujou pèmèt ou rete enfòme. Pa bliye, ou menm ki pral gade videyo sa tou, ou kapab pataje li, pataje, like, kòmante, abone. Pa bliye plis ou pataje videyo nou yo, plis ou like, plis ou kòmante, plis ou abone, se plis ou ankouraje e seri travay ke n ap fè nan kominote a. Paske nou menm, nou pa gen yon platfòm pou n fè politik sal tankou wè jan y ap fè l nan peyi Dayiti a, men nou gen yon platfòm pou n vann travay pozitif k ap fèt atravè peyi a. Paske m toujou di sa, li lè li tan pou n sispann vann vye imaj de peyi nou, fòk nou plizoumwen kòmanse vann bèl plaj ki gen atravè peyi a, bèl travay ki fèt, ou konprann, bèl jaden, tou sa ki genyen nan peyi a. Se pa sèlman chita vann vye imaj, vye imaj kote ki gen fatra, ou konprann, e kote bandi ap tiye moun, yon fason pou kapab pèmèt moun ki andeyò peyi a, e ki kapab pèmèt yo gen enkyetid pou yo pè antre nan peyi a. Men lè n vann bèl imaj ki gen nan peyi a, tankou wè si n ta prale Labadi, nou chwazi nou di n ap vann plaj Labadi a, m panse sa l ap ekstrèmman enteresan pou moun ki andeyò peyi a. Pa egzanp, nou gen dwa chwazi n ale Sodo Savanolè oubyen n ale Sodo Kana. Nou di n ap vann sa kòm yon bèl rivyè, yon bèl resous natirèl ki genyen atravè peyi a. Idèm tou, nou ka chwazi nou di n ale Fayton, nou chwazi nou di n ap vann Fayton kòm yon bèl imaj. Nou ka chwazi n ale Fò Libète. Non sèlman nou kapab vann plaj Fò Libète, men konsa tou, nou ka chwazi vann Fò Libète kòm yon modèl e kòm youn nan vil nou kapab di ki pwòp nan peyi Dayiti. Mwen toujou di sa, se youn nan kote lè m ale m santi m respire yon lòt lè, Fò Libète, paske vil sa a, moun yo fè tout sa k depann de yo pou yo kenbe vil la pwòp. Ebyen, m ap mande moun Okap, moun Wanament, poukwa pa lòt vil yo tou, poukisa yo pa pran egzanp sou vil Fò Libète, yo menm pou yo kapab kenbe vil yo a pwòp? Paske Fò Libète gen moun tou. Fò Libète gen moun, men malgre sa l toujou pwòp. Paske depi gen kote, depi se kote ki gen moun k ap konsome, ap toujou gen fatra. Men m panse kounye a la, pandan n ap fè fatra, men sa, gen sa yo rele jesyon dechè. Kounye a la, nou kapab itilize yon estrateji pou n jere fatra. Bon, fè fatra se youn, men jere fatra se yon lòt. Sa vle di, m panse se yon pwoblèm jesyon. Moun yo pa chèche yon mwayen pou yo jere fatra yo. Se sa ki koz vil Wanament li menm li sal. Se sa ki koz vil Fòlibète li sal. M rale vil Fòlibète kòm egzanp, se yon fason pou m kapab di nou menm nan Wanament nou kapab pran vil Fòlibète kòm modèl pou n kapab gen yon peyi ki pwòp e lè sa a, m panse tou p ap gen posiblite pou yon seri de medya ap vann vye imaj de peyi a, paske lè sa a p ap tèlman gen vye imaj, men okontrè n a vann bèl imaj nou kapab di ki gen atravè peyi a, imaj ki kapab enterese dyaspora a pou vin envèsti nan peyi yo e imaj ki kapab enterese dyaspora a vin pran ti detant yo, vin pase vakans yo nan peyi Dayiti.